Anndan Ipodromo, se la l abite. Nou gen ministè isi, nou gen fondasyon isi. Epi mwen travay kòm pwomotè nan plan, kòm pwomotè nan plan legalizasyon an. Nou travay anndan plan legalizasyon an pou moun. Menm mwen mete machin mwen, mete biwo m disponib pou m ede Ayisyen zanmi nou yo. Avèk Nasyonzini, Inyon Ewopeyèn, nou mete disponib, mete avoka disponib pou ede Ayisyen yo ki pa ka fè dokiman, ki pa ka fè papye, ki pa gen mwayen. Nou menm nou fè papye pou yo gratis, yo menm sèlman peye legalizasyon, depoze papye yo. Men papye yo, nou menm nou fè, mete avoka disponib pou ede Ayisyen yo, antanke san nou, antanke zantray nou nan peyi a. Epi tou m travay antanke kolonèl tou, antanke kolonèl Cap Janès, e chaplen, mwen travay ankò kolonèl isi. E nou travay, nou stab, nou gran biwo pou nou travay, pou nou ede an favè Ayisyen tou e lòt nasyon tou, e pou nou travay. E m se direktè Fuerza Haitiana, Derechos Humanos, e Santo Domingo Este, Autopista San Isidro, se la n abite, la n fè biwo nou abite. E m gen yon lig de pastè ki gen 143 pastè, yon platfòm a pastè, ke Bondye mete sou responsab nou pou nou travay nan peyi a, pou n ede moun yo evolye nan sistèm de levanjil. Bondye beni w legliz la. Men malgre moman desanm sa se yon moman aktivite, ki gen anpil aktivite, men nou kite tout aktivite nou pou nou te ka vin ansanm avè w bò isi, e paske jan Senyè t ap pale avèk nou, nou te oblije e kite Bondye jwenn kè nou, panse nou, pou nou te ka vin bò isi, pou nou te ka vin adore ansanm avè w, pou nou te ka vin pataje levanjil ansanm avè w. E ou menm ki gen entènèt, kay sou YouTube, ou ka ale sou YouTube, ou mèt ekri Vajèk Film, w ap wè ministè nou, w ap wè tout mesaj ou vle tande, temwanyaj ou vle tande, oubyen si w ekri Pastè Jean Louis Milfriz, w ap wè nou pati, w ap wè nou pati nan sou YouTube bon pati. Men si w bezwen plis toujou, men si w vin ekri Jean Louis Milfriz, w ap wè nou pati. Si w bezwen plis de ministè nou, ou ekri Vajèk Film. Vajèk la se VAJEC. Ou ekri Film, FILMS, Vajèk Film. Enben isi tou m legalize isi pou jwe film pelikola, pou jwe film isi. Nou legalize, nou gen RNEC e nou gen franchiz isi pou nou travay. E nou pran anpil jèn, nou entegre anpil moun pou yo gen talan, pou yo evolye. Men, se mwa sa a, semèn sa a, nou kite l disponib pou Babalo, pou n ansanm avèk ou. Aswè a, m ap di w, gen yon sèl sekirite, yon sèl pwisans, yon sèl pouvwa, se Jezi de Nazarèt. Yon sèl moun ki ka kalme van, kalme tanpèt, sèl Jezi de Nazarèt. E yon moun ki bezwen yon pouvwa anplis, fòk li jwenn avèk Bondye. Amèn. Amèn. E nou kontan pou n ansanm avèk ou. E n ap ret an kontak avèk pastè a, n ap ret an kontak avèk lidè legliz la. E kèk ijans, si ta genyen bò kote pa nou, sa nou kapab, n ap kapab. E sitou, nan nivo y ap travay kounye a pou plan legalizasyon an, moun ki gen kanè plan, ki gen viza plan, se an janvye, si Bondye vle, sistèm sa ap koumanse pou moun yo, paske fò tout moun ta depoze dokiman, tout moun ta depoze papye pou ka ba yo sedola avèk rezidans. Men, yo te vle kanpe tout moun ki pa depoze yo. Men Nasyonzini avèk Ameriken, yo fè anpil reyinyon la, anpil, tankou 16 la, pou yon gran reyinyon avèk Margarita, vis prezidan peyi a, pou konnen kòman ke va kòmanse pwosesis la an janvye pou moun ki nan plan yo. E tou nou, mwen menm tou, nou travay an favè, an kolaborasyon avèk, an patenarya avèk imigrasyon, nou travay ansanm avèk imigrasyon pou nou akonpanye yo lè nan kominote a, lè y ap fè travay nan kominote a, pou nou akonpanye yo, pou nou wè kòman y ap arete Ayisyen. Paske gen moun ki gen dokiman nan men yo, konn chire yo, gen moun ki gen kanè, yo pran yo, arete yo, men nou konn akonpanye yo bò kote. Men kanmenm, n ap ret an kontak antanke zanmi. Bondye nou pa te rekonèt, nou gen nou ansanm, nou ka toujou atache ansanm. Paske nou gen pastè legliz la, nou gen lidè yo la, n ap toujou rete an kontak ansanm avèk yo. Bondye beni nou. E depi m fin pale ansanm avèk yo, si nou gen chans pou mwen, si yo ka sipòte moun yo ki pa ka gen mwayen pou dokiman yo, n ap fè w konnen. Si pa kapab tou, n ap fè w konnen, paske li enpòtan pou Ayisyen yo legal nan peyi a. Paske se sèlman imigrasyon Ayisyen yo pè ki bay plis pwoblèm. Men si nou pa legal, w ap gen pwoblèm. Ok, nou di Bondye mèsi ankò. Nou gen kèk anvlòp m montre nou chasè la. Anvlòp sa yo, se anvlòp moun, anvlòp espesyal. Nou pral priye sou yo pou si yon moun vle, yon moun ki gen pouse, yon moun pouse konn sa Bondye ka fè. E m pa fasil bay anvlòp nan kwazad, nan revèy, nan legliz. Li difisil. Men, lè Bondye ban nou pouse, nou fè l. Lè Bondye vle, nou fè l. E paske nou konn sa Bondye ka fè. Nou wè sa Bondye fè. Espesyal. Mwen menm, li difisil pou m fè yon bagay san m pa gen pouse pa Lespri. Men avèk pouse di Sentespri, gen anpil bagay nou ka fè. Ou konprann? Bon, anvlòp sa m gen la, nou pral priye sou yo avan m preche levanjil. Sa se yon anvlòp espesyal.